Tchaw tchaw, bonjou bonswa, sa pral depann a lè ke w ap gade videyo sa. Non pa mwen, se Pè Nwèl. Pè Nwèl Bèlans, ok. Avan ke m kòmanse, mwen gen yon bon resèt natirèl ke m ap pote pou nou jodi a. M ap fè nou kado sa, nou menm tout zanmi m yo. Tout zanmi abòne m yo, kit sa ki potko abòne, kouri al abòne avèk paj lan, epi abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Analiz Kreyòl 509. Gen bagay wi timoun, gen bagay. N ap jwenn bagay, n ap pote bagay. Pare kò nou pou n pran bagay. Ok, jodi a kote ke m ap vin pataje avèk nou yon resèt natirèl, yon resèt natirèl ki kont flebòm. Lè w gen flebòm, lè w gen flebòm, w al lopital, yo di w konsa fò w fè operasyon, fòk ou fè operasyon pou retire flebòm nan, epi pa gen sa ankò. Kote ke m dekouvri yon bon rezilta pou nou. Lè w gen flebòm, kisa pou fè pou flebòm nan disparèt? Ebyen, men sa l ye. Se pa yon pakèt bagay, li pa konplike, li trè fasil. Ok, lè ou gen flebòm, men sa w ap fè. Ou prale, w ap pran yon ti kafe peyi, grenn kafe peyi a, w ap griye li, w ap fè l kòmsi lè w ap fè poud kafe. Ebyen, men ou pa pile l pou fè poud. Lè w fin griye l, w ap mete sik ladan l, epi w ap vide l sou yon bagay pou l frèt, pou l fè yon plaka. Lè l fin frèt, kounye a, w ap pran yon chabon, w ap mete l swa nan yon vye bòl oubyen nan yon recho, m pa konnen. Epi w ap mete l, epi w ap mete chabon, w ap met chabon dife a nan yon vye bòl oubyen nan yon recho, m pa konnen nan kisa w ap mete l. Epi w ap limen l pou l limen fò. Epi w ap pran bay kafe sa, w ap mete sou li. Epi w ap pran gwo lenn, gwo lenn, lenn mwen di, pa pran ti dra fen ki pou ap rale fredi, pa pran ti dra fen, gwo lenn. W ap toufe la tèt o pye. W ap toufe la tèt o pye, w ap kite yon ti kote sèlman pou pran souf, pou respire, pou pa toufe. Epi lè w ap transpire, w ap transpire, lè w santi w prèske dekonpoze, kounye a w ap dekouvri tèt ou, w ap leve men w ap retire kilòt sou ou, retire pantalon sou ou, retire jip oubyen retire kilòt sou ou, jis w ap chita sou li pou vapè a moute anndan vajen w pou l monte. Ok, se chalè a ki pral fonn flebòm nan. Ok, lè w fin fè sa, kounye a, men ou p ap rete kote ki frèt. Ou p ap rete kote ki frèt, lè w fini, w ap retire lenn nan sou tèt ou, w ap toufe tèt ou tankou yon nouris. Ok, w ap toufe tèt ou, w ap toufe tèt ou, se kòmsi yon nouris ou ye. Epi w ap mete gwo rad sou ou, toufe tèt ou, epi w ap kouche, w ap kouche, ou p ap lan leve pou w al pran fredi. W al pran fredi, w ap fè sa, men se lè w gen yon ti tan, ou p ap soti, ou p ap soti pandan 5, 6 jou. Ou p ap soti, w ap fè 5, 6 jou sa, rete lakay ou, w ap toujou toufe tèt ou, ou p ap sèvi nan dlo frèt, lè w ap fè twalèt ou, w ap chofe dlo pou fè twalèt ou, 5, 6, 7 jou yo, apre sa, lè ke, m garanti w, lè w al lopital, y ap di w flebòm nan disparèt. Si w lè w konn peze, si w konn manyen l, si w konn santi l, ou p ap santi kote flebòm sa fè ankò. Ou menm ki gen flebòm, al eseye. Lè fini, sa w deside fè m kado, w a fè m kado l. Men sèl sa, ou menm ki renmen sa k ap fèt lan, ban m yon like, abòne avèk paj lan, abòne avèk chanèl Analiz Kreyòl 509 la, chanèl YouTube la, Analiz Kreyòl 509 la. W ap jwenn bagay, w ap jwenn anpil resèt k ap bon pou ou. Ou menm, si resèt sa a se pa li ou bezwen, w ap jwenn yon lòt. Se jis abòne avèk paj Facebook la. Abòne avèk paj Facebook, abòne avèk paj Facebook Pè Nwèl Bèlans la. Abòne avèk paj Facebook Pè Nwèl Bèlans la. Abòne avèk chanèl YouTube Analiz Kreyòl 509 la. Se pou menm moun nan, n ap jwenn menm rezilta yo, n ap pote bon rezilta pou nou. Ok, silvouplè, abòne. Kite sa ke ou bezwen an, resèt ou bezwen an, maladi ou genyen an, resèt ou bezwen an, kite resèt la nan yon kòmantè, mèt di m li nan yon kòmantè, mwen menm m ap pote l pou nou. Ok, se la n ap rive. Pa gen pwoblèm.